Hola, kòman nou ye? Byenvini nan lòt videyo. Nan videyo sa, m ap tou pwofite swete chak grenn moun ki toujou fidèl avèk videyo nou yo, yon heureuse année 2022. E m ap tou pwofite di nou ke pral gen anpil nouvo kontni sou chèn nan apati de mwa janvye sa a, ok? Donk, si ke ou poko abòne avèk chèn nou an, sa w ap tann? Se moman pou fè l la, ok? Donk, byenvini! M panse siman ou klike nan videyo sa, se paske ou wè yon bagay ki enpòtan. Donk, rete jiska lafen videyo sa kote ke nou pral eksplike w kòman ke ou kapab antre nan youn nan 3 inivèsite sa yo ki se de gran inivèsite Brezil, si ke ou deja ap viv Brezil, ok? Ann ale nan videyo a! Jan ke mwen te anonse l la, e nou pral pale de kòman ou kapab antre nan youn nan inivèsite sa yo. Se 3 inivèsite aktyèlman la, nan moman ke n ap pale a, ki bay aksè avèk imigran e refijye ki ap viv Brezil. Donk, gen anpil inivèsite nan moman sa a Brezil ki ap bay opòtinite pou ke yon imigran oubyen yon refijye etidye gratis, men nou chwazi 3 inivèsite sa yo pou kapab eksplike w kòman pwosesis sa ye, ok. Donk, premye inivèsite a ke nou pral pran, nou pral itilize konpitè pou kapab pale de premye inivèsite a, ki se UFBA. UFBA se yon sig li ye, ki se Universidade Federal da Bahia, ou de Bahia, né, se fica mais fácil, ok. Nòmalman, inivèsite sa se youn nan ansyen inivèsite ki gen Brezil, ke sa gen anpil tan, se yon bon inivèsite ke li ye tou, ok. Donk, la w ap kapab wè ke plas sa, mwen tou antre sou link lan dirèkteman, link sa m ap mete l nan deskripsyon videyo a pou nou, ladan n ap ka rantre e li tout sa ke m ap li a. M pa pral li tout pou nou paske videyo a ap twò long, ok. Donk, m ap eseye moutre nou plizoumwen an gwo, ok. Donk, plas sa yo se pou aldeados, se de tribi, gen se endijèn, epi la se quilombolas, e la yo mete tou pessoas trans. Pessoas trans la se moun ki chanje sèks yo, pa egzanp, si te gason yo tounen fi, oubyen si te tounen fi yo tounen gason, ok. Men pa bliye 3 sa, 3 premye yo pa gen rapò avèk yon imigran oubyen yon refijye. Se dènye a ki gen rapò avè l. La yo mete refugiados, ki se nan kad refijye. Donk, m panse ke nou okouran de diferans ki gen ant refijye e imigran, ok? Donk, m pa menm bezwen eksplike sa, ok? Donk, sa pral depann. Si moun nan, pa egzanp, moun nan pa Brezil antanke refijye, lè sa l ap kapab patisipe nan vag sa yo. La, gen anpil enfòmasyon yo mete la ke yo di vag sa yo, yo obligatwa, yo pou moun ki deja fini etid yo isi, Brezil, genyen tou, ou kapab gen aksè pou moun ki fini etid yo nan lòt peyi yo tou. Donk la nou kapab wè yo mete de kondisyon de kiyès ki kapab jwenn vag sa yo. Pa egzanp, yon moun ki deja Brezil, ki gen sèlman yon pwotokòl, ki se pwotokòl kòmsi moun te pase pa fwontyè, lè sa l kapab antre nan pwosesis sa pou l kapab jwenn plas sa. Ok? Donk sa e sou sit la, anba yo gen anpil enfòmasyon, epi la n ap wè yon pati ki edital, ke m pral antre ladan l talè konsa m kapab moutre nou enfòmasyon mete ladan yo. Epi la se kou yo ofri, ou kapab wè kou yo. Inivèsite sa se youn nan inivèsite ki bay aksè a anpil kou, li bay medsin tou, li bay anpil, sof ke plas yo pa anpil. M kwè se yon grenn plas pou chak grenn kou. Donk nou pral eseye gade pou n kapab wè. Ok, la gon bagay yo di ki enpòtan, kesyon de enskripsyon. Enskripsyon ap kòmanse le premye fevriye e l ap fini 4 fevriye. Sa vle di ap anviwon 3 jou pou ke ou enskri. Dakò? Se premye fevriye jiska 4 fevriye. Ok, ann antre sou sa. Sa li menm, li pral ba nou tout enfòmasyon de pwogram nan, e kòman ou kapab fè pou antre atravè de enskripsyon. La, m pa pral li tout bagay sa yo pou nou akoz mank de tan tout sa. E, donk la, m ap kite link sa yo pou nou tou nan videyo a. Nou kapab li yo, tout sa yo di. Yo di de kou yo, yo pale de vag ki disponib yo, yo bay tout detay sa yo, ok? Donk la, si n desann nèt, gen anpil paj ke nou kapab wè tout prereki yo, ok? La, yo pale de plizoumwen de pwosesis evalyasyon, paske inivèsite sa li menm, l ap fè yon ti egzamen, yon egzamen ki pa bon egzamen, m panse k ap difisil, ki ka pi fasil ke ENEM, ok? Pou moun ki Brezil deja, ki deja fè ENEM, ENEM se yon egzamen nasyonal li ye, ki pa vrèman fasil. Se pa yon egzamen ki twò fasil, men konkou sa w pral fè a, li p ap gen pil kesyon ki difisil, m panse ke nou ap a la pòte pou n kapab fè li, ok? Donk sa yo se de enfòmasyon toujou ki pale de vag inivèsite sa li menm l ap bay. Ok? Donk nou pral wè yon lòt paj ki gen lis kou ke yo ofri yo. La, m ap eseye montre pou nou. Pa egzanp, nan pati sa, nou kapab wè non inivèsite a, Universidade Federal da Bahia. Ok. La, yo pale de plizoumwen ki kote, ki campus ki ap ofri kou sa yo. Majè pati ladan yo se Salvador, ok. Nou kapab wè, la yo mete administrasyon, Salvador, Salvador ki se kapital Bahia. Gen lòt vil tou, pa egzanp, nou kapab wè la, gen lòt vil yo mete la, pa egzanp, m kwè gen Vitória, e Vitória da Conquista. La, yo mete kou yo, pa egzanp, administrasyon, ki se administrasyon, yo bay yon grenn vag pou moun ki Quilombola yo. Apre sa, yo bay yon grenn vag pou Aldeado. Apre sa, yon grenn vag pou moun ki se trans, yon grenn vag pou moun ki se refijye. La, si n kapab desann sa yo, n ap wè anpil kou enteresan. Yo bay achitekti, yo bay art, yo bay biyoteknoloji, syans konpitè, sa n te ka rele an Ayiti, syans enfòmatik, yo bay syans biyolojik, yo bay anpil lòt kou, tankou jeni sivil, yo bay jeni de konpitasyon, ki se jeni de lenfòmatik, yo bay anpil bèl kou, famasi, jeyografi. M pa pral li tout pou nou paske yo anpil, ok. Sa ki te atire atansyon nou, se ke te gen medsin, te gen plizyè vag nan medsin, te gen medsin veterinè, te gen medsin nòmal tou. Pa egzanp, w ap wè la gen anviwon 3 vag pou medsin. Donk, lè m di 3 vag la, sa vle di 3 kanpous k ap bay vag pou medsin. Sa vrèman enteresan paske se youn nan bagay ki difisil Brezil pou ke yon inivèsite nan pwosesis sa yo bay vag pou yon imigran oubyen yon refijye. Donk, se enteresan. Donk, si ke ou enterese, ou kapab tante chans ou. Pa bliye, m ap kite link lan anba deskripsyon videyo a. Konsa ke w ap kapab gen aksè avè l, antre, li sa yo di yo, kijan pou fè pou patisipe. Sa gen yon ti konkou. Gen nan inivèsite yo ki pa mande konkou, men gen ki mande konkou. Majorite ladan yo mande konkou. Sa, li menm li mande yon ti konkou, ke depi w pase, w ap tou jwenn vag la byen trankil. Ok? Donk, ann ale nan dezyèm inivèsite ki ap bay opòtinite pou ke yon imigran li menm li etidye a, nan Brezil, ki se dezyèm inivèsite ki ap bay yon imigran aksè pou ke li etidye aktyèlman la an 2022 a, se Unifesp, ki se Universidade Federal de São Paulo, ki se yon bon inivèsite e yon ansyen inivèsite tou, ki bay anpil aksè avèk imigran deja atravè yon pwogram ki te rele Pro Haiti. Sa se menm bagay la, w ap gen pou ke ou li l, w ap gen pou li tout sa yo mande a. La, enskripsyon sa li menm, li kòmanse deja. Enskripsyon sa kòmanse depi, si m pa twonpe m, depi 21 desanm li kòmanse deja. Donk, l ap fini 28 janvye. L ap fini 28 janvye a minwi, m di prèske minwi. Donk, enskripsyon sa li menm deja kòmanse, l ap fini 28 janvye, prèske 29 janvye. L ap fini 28 janvye nan aswè a 11 è 59. Donk, ou kapab fè enskripsyon atravè de link sa ke ou kapab klike sou li ke pral gen moun kite pou nou nan deskripsyon videyo a. Dakò? E ladan, ou kapab wè tout kou yo bay yo tou. Ann antre nan link sa pou m kapab plizoumwen montre nou ki kote ou kapab fè enskripsyon, ok? Donk sa li menm se online, li vrèman trankil, ou kapab fè enskripsyon online, di ki kou w ap patisipe yo, la gen anpil kou, ok? Yo tou di kou yo, ki kou yo ye, si se kou entegral, eksetera. Ou kapab li tout enfòmasyon sa yo, ok? Ann eseye retounen la. Apre sa, la, y ap pral ba w kwonogram konplè de pwosesis la, kote ki lè pwosesis la kòmanse, ki lè ke l ap fini, eksetera. Lè m di pwosesis la kòmanse, ki lè enskripsyon kòmanse, ki lè l ap fini. Pa egzanp, jan m te di nou an, li te kòmanse depi 20 desanm, ok? E lè sa pou kapab antre sou edital la, se nan link sa pou kapab antre sou li. E link enskripsyon an se la. La gen tout enfòmasyon. E nòmalman rezilta final la, li ap bay apati de mas, an mwa de mas. Ou kapab wè 14 mas ki ap bay rezilta final la. E kòmansman de kou yo, li kapab kòmanse apati de avril. Paske 30 mas, ki se lè sa ke ou pral kapab fè paske apati de 30 mas, ou kapab fè matrikil la, ok? Donk, sa yo se de pwosesis ki pa twò difisil. E donk, n ap antre nan link sa. Donk, aktyèlman la, nou pral antre nan pati sa ki se pati edital la, kote ke yo pral bay tout. Ok? Donk, kòm nou kapab wè la, e jiska prezan nan, donk nou kapab wè nan sa, yo pa mande pou ke moun nan li menm li fè. Donk, kounye a la, nou pral antre nan pati sa ki se pati Edital la, ke m ap toujou kite link lan pou nou, paske lè ke nou jwenn link lan, li fasil pou nou konprann tout detay yo. Ok, kote y ap pale de pwosesis la, yo pral pale de plas y ap ba yo, sa se inivèsite yo, e y ap ba ou ki campus yo ye, ok. Donk, youn nan konsèy m ap ba nou, anvan ke menm nou al tante antre nan yon inivèsite, li bon pou nou gade nan ki vil li ye, gade kisa yo di nan vil la, eksetera. Pa egzanp, si m te vle etidye psikoloji, fò m konnen ki kote l ap soti. L ap soti nan vil sa ki se Baixada Santista, ki se toujou yon vil ki nan São Paulo. Donk, selon mwen menm, inivèsite sa li vrèman cool, nan sans kòmsi li bay anpil kou ke li difisil pou jwenn nan inivèsite isi. Pa egzanp, jwenn yon kou psikoloji, se pa yon bagay ki fasil nan inivèsite isi a, etan yon imigran tou. Donk, m panse ke tante chans nou mezanmi, gen lèt, gen anpil lèt, gen lèt fransè, pòtigè, gen letras fransè e pòtigèz, gen letras pòtigèz, inglèz, gen anpil kou ki mwen menm, selon mwen menm, ki vrèman enteresan, ok? E sa yo atire atansyon mwen anpil, paske si m pa t gentan nan inivèsite, m t ap tante chans mwen, men kòm mwen gentan nan inivèsite, m pa pral tante ankò. La gen São Paulo, gen medsin, ok, ki se kapital la, gen medsin entegral ki se 6 an, eksetera. La ou pale de kisa? Prereki ou kapab fè pou kapab antre e patisipe nan pwosesis la, ok. La yo ba w tout detay yo, si w gen pwotokòl la, ou kapab itilize l. Dakò, ki se pwotokòl refijye, e ke sa ke moun te konn di se CONARE ki bay li, e ki se Komite Nasyonal para Refugiados, tout sa. E apre sa, la ou pale de enskripsyon an, ki l ap kòmanse, menm detay yo, ok? Epi sitou pou moun ki gen rezidans yo tou kapab patisipe nan konkou sa san pwoblèm, ok? Kit ou gen pwotokòl, kit ou gen rezidans, ou kapab patisipe nan pwogram sa san pwoblèm, ok? Donk, gon premye etap kote ke ou pral pote dokiman, voye dokiman ou nòmal, epi apre sa, gon dezyèm etap pou ke ou ale nan pati egzamen an. E apati de sa, lè ke ou apwouve patisipe nan egzamen, ou pral gen pou fè konkou an, ok? Egzamen an, e jiska prezan, nou kapab wè tout konkou sa yo, jiska prezan, se pa konkou ki ap fèt online, se toujou konkou k ap fèt prezansyèl. Malgre pandemi an, te gen anpil inivèsite ki fè konkou online, men sa aktyèlman la, l ap toujou fèt prezansyèl, malgre pandemi an, paske yo jije ke l ap enpòtan pou ke ou fè egzamen sa prezansyèl, san ke ou pa fè l online, ok? Ap gen yon redaksyon, egzamen nòmalman, mezanmi, se pa pou fè nou pè, se sitou des egzamen ke pou kapab wè nivo nou nan lang nan, eksetera. Dakò? La ou nou kapab li yo, gen tout enfòmasyon yo, e tou sa. Epi matrikil la, li menm peryòd sa l ap kòmanse apati de 30 mas, e nan maten. Ok? Donk, m panse ke nou, an gwo, nou rezime tout sa ki enpòtan la. Si nou gen difikilte, nou ka toujou antre an kontak avè m, poze m dè kesyon, tou sa. Donk, dènye a li menm, nou pral antre ladan l, men malerezman m kwè sit la, si m pa twonpe m, li fò la dwa, li ap bay pwoblèm, ki se sit inivèsite kote ke mwen ap etidye a, e ki se UFIFS. M ap eseye antre ankò, donk sa ka rive l pa mache paske mwen gen kèk ti tan ke inivèsite a li menm, sit la li ap bay pwoblèm. Donk, nan moman ke n ap grave videyo sa ki se 4 janvye, inivèsite sa ki se UFIFS, ki se kote ke m ap etidye a, li fò la dwa. Sa vle di li, nan moman sa gen yon bagay ki fè ke li pa mache nòmal. M pa konn si se kèk chanjman ap fè sou sistèm nan, men ou pa ka antre sou sit la. M ap kite link lan pou nou paske mwen te deja gen link lan, e link lan se li ke nou kapab wè la. Se kote ke ou kapab fè enskripsyon. E sa se yon flyers ke yo te fè pou te kapab fè pwopagann pou pwogram nan. Ane sa, anvan pwogram sa li te rele Pro Haiti. E aktyèlman la, vin gen 2 pwogram. Se pa yon sèl pwogram, men vin gen 2 pwogram ki se Pro Haiti epi Pro Imigrante. Ki diferans ki gen ant 2 sa yo? Avan, Pro Haiti a se te sèlman pou Ayisyen ki ap viv nan vil ke mwen ye a oubyen nan kèk lòt vil ki kapab patisipe nan konkou sa. Aktyèlman la, tout imigran kapab patisipe. Kit li se Ayisyen, kit li se Venezuelyen, kit li se Afriken, eksetera. Donk, sa vle di ke pwogram nan vin ogmante kad la. Donk, nan sans, se vrèman enteresan pou ke yon imigran, paske m te twouve sa yon ti jan enjis, paske yon Ayisyen ka etidye, pandan se tan lòt nasyon pa ka etidye, donk li te yon ti jan konplike. Donk, la, yo pale plizoumwen de opòtinite pou yon kapab etidye gratis nan inivèsite federal, eksetera. Yo pale de kèk ti detay. Men, sa ki enpòtan, se nan link sa nou te ka gen aksè pou nou antre, kòm sistèm nan gen pwoblèm, men m ap kite l pou nou. E pou pro immigrant oubyen pro Haiti a, li menm, pou antre, selon mwen menm, li pi fasil, paske lontan ou te konn fè yon konkou, kounye a w p ap bezwen fè yon konkou, sèlman w ap genyen pou ke ou fè yon entèvyou, e w ap genyen pou fè yon bagay yo rele carta de motivação ou carta de intenção, ok? Carta de intenção oubyen carta de motivação, se yon kat ke ou te pral di, se yon lèt ou pral di ke ou ta vle antre nan inivèsite a pou ki rezon, men pafwa yo konn mande pou w prezante w, pou w fè yon ti pale de ou, e alèd de sa ke w ap gen chans pou w kapab antre nan inivèsite a, ok? Donk, kòm nou kapab wè, konkou nan inivèsite sa li menm, wi, m te kapab di, pwosesis pou antre a, l ap kòmanse apati de 10 janvye, e l ap fini 28 janvye. Pa bliye te deja gen yon inivèsite k ap fini 28 janvye, ok, e sa li menm ap kòmanse apati de 10. Apati de 10, w ap gen pou kòmanse voye lèt la, pou voye tout enfòmasyon ke yo mande w yo. Pa bliye, si ke nou gen dout, m ka sitou oryante nou nan inivèsite sa, paske se ladan mwen ap etidye, eksetera. Men pa bliye tout inivèsite sa, se inivèsite gratis yo ye, se inivèsite leta, kote ke anpil ladan yo konn ba w èd lè ke ou ladan yo. Lè m di èd la, si w p ap travay, yo kapab ba ou èd. Gen ladan yo tou, ke yo konn ba w kote pou dòmi, yo konn ede w ladan. E sitou pou m rezime, e pou nou, ke inivèsite sa yo, yo menm, pou antre ladan yo, fòk ou deja Brezil. Pa gen posiblite m te ka di, a mwen Ayiti m pral fè konkou pou m antre nan inivèsite a. Non. Fòk ou deja Brezil, gentan gen dokiman Brezil, swa rezidans oubyen swa pwotokòl pou kapab antre nan pwosesis inivèsite sa yo. Ok? Donk, mezanmi, m panse ke si ke nou gen kesyon de dout, nou kapab toujou antre an kontak avèk nou pou ke nou ede nou. Ok? Donk, si ke yon moun ta renmen antre nan youn nan inivèsite sa yo, nou gentan wè kòman li fasil. Donk, sa ke ou gen pou fè, w ap gen pou ale anba deskripsyon videyo a ke m ap kite yon link, yon edital pou kapab antre, pou kapab li dabò, li tout sa ke yo di yo, kòman kondisyon yo ye, eksetera. Epi gade, ou kapab tante chans ou. Donk, si ke ou enterese avèk youn nan inivèsite sa yo, n ap kite pou ou link lan nan deskripsyon videyo a. Konsa ke ou kapab antre, li tout sa ki ekri yo. E si ke ou vle rete Brezil oubyen ou ta vle touche yon bon ti kòb nan yon bon travay, se moman pa w la pou kapab antre nan youn nan inivèsite yo. Pa bliye se Roberson, e mwen toujou la pou ap ede nou atravè de videyo. Si ke nou renmen travay m ap fè a, pa bliye abòne epi sitou bay yon like ok. N ap wè yon lòt videyo, até mais, tchau!